Bèl ti mesaj damou, bèl ti mesaj dous, k ap pèmèt mennaj ou renmen w, k ap pèmèt li vin plis renmen w e k ap pèmèt li damou w. Ok, nan videyo sa w ap jwenn oprè 4. Sa vle di nan videyo sa tou ou pral jwenn bon ti bagay ke ou pa t espere. Bon, si nou bliye non m, rele m Julien Sentimental, osinon ADS Julien, osinon Alpha Tèt Diksyonè. Bon, m p ap twò kenbe nou nan entwo videyo a, men like, kòmante, ann antre nan premye SMS la. Men premye SMS ke w ka ekri mennaj ou. Bè, lanmou w p ap janm fini nan kè m. Pa gen anyen nan mond lan ki ka diminye lanmou m pou ou. Chak jou, li grandi plis. Epi mwen vle ke ou toujou konnen, kèlkeswa distans, kèlkeswa difikilte, ou toujou premye nan kè m. Je t'aime baby. Alò sa se yon bèl mesaj ke mennaj ou l ap vrèman renmen. L ap nan sans mennaj ou e l pa ka pa apresye jan de mesaj sa yo ke w voye ba li an. Men yon lòt ankò Alpha. Baby, chak jou avèk ou se yon bèl avanti. Ou fè menm bagay ki pi senp yo vin espesyal. Chak moman avèk ou sanble tankou yon fim womantik, bèl bagay ki te ka egziste. E mwen vle kontinye ap viv tout moman sa yo avèk ou. Wololoy mesye, kisa m ye? Kisa ADS lan ye? Yo, m pa wè kisa m ta di ankò. Sèlman like tande, like videyo a. Men yon lòt ankò Alpha. Avèk ou, mwen kwè nan tèt mwen. Ou fè m wè kapasite m baby. Ou montre m ke mwen ka fè tout sa mwen mete nan tèt mwen. Paske ou toujou la pou sipòte m. Avèk ou, mwen santi m ka reyalize tout rèv mwen. Jan de SMS sa yo mesye, yo garanti nan yon relasyon. E m garanti w, ekri mennaj ou yo, l ap kontan. Ok? Ha! Mezanmi, fò nou swiv mwen wi. Swiv mwen sou tout platfòm yo nèt. Men yon lòt ankò Alpha. Bebe, pou mwen, ou plis pase yon lanmou. Ou se yon vi pou mwen, baby. Pa gen mo ki ka dekri kijan ou enpòtan pou mwen. Ou pa sèlman fanm mwen, men ou se tout sa m bezwen pou m viv. Mwen vle toujou pran swen w, paske ou se tout bagay pou mwen. Love you baby. Wololoy mesye. Otreman, bon mwen, otrefwa, gen yon fanm ki te di m konsa ke, bon, m ka lage l. Li di m, wi, Julien, m renmen jan de mesaj ou yo. Se pou rezon sa fè m pran nimewo w, fè m ekri w paske mennaj mwen pa ka di m jan de bagay sa yo. Monchè, nan kè m e plenn m plenn. Bon, m p ap fin ba nou tout istwa a non, paske m pa vle videyo a pi long. Men ou menm k ap swiv mwen sou TikTok avèk Facebook, pase jwenn mwen sou YouTube, paske se sou YouTube m lage videyo k long yo, videyo kote pou pran nimewo yon fanm, pou rive sou li, kòman pou konvenk li, pou kotize l, pou konvenk li pi fasil. Al swiv mwen sou YouTube, toujou sou menm non an, ADS Julien, se la w ap jwenn tout koze yo. ADS Julien. Ale, m ap tann nou tout.